Nou toujou avèk Gazman Pierre Couleur. Se Gasman. M poze moun yo kesyon sa a, yo pa konnen. Se GASMAN. An palan de sa, kijan w te fè vin mete l an Gazman? Monchè, e ou konnen, as an artist, nou just toujou ap, nou chanje, paske nòmalman, ou konn kòman non m ekri, se nòmalman jan l ekri, ou konnen li. Epi m just di bon, kite m mete double Z, MAN, epi Couleur. Konprann? Men se toujou Gazman. Se toujou Gazman. M just chanje olye de S sa, m just mete double Z. Men a ki pwen nan karyè w ke w ta pral kòmanse chanje l? Èske depi se depi avan w kòmanse? Men se depi lè m met koulè a, e premye sware m met koulè a, m ta pral pèfòmans avèk Zenglen Plis lè sa, Elo. Elo. Sa k fè w te met koulè a menm? Elo ki te chantè nèg yo epi bò zòn 2 zè de laprèmidi, Elo di nèg yo l pap vin jwe epi nèg yo rele m vè 4 è e lè sa m te bon pou m vin sove sware a pou yo. Epi nan sware sa se premyè fwa m prale jwe avèk nèg yo epi bon nèg yo voye yon lis mizik ban mwen. M di gèt men pou m tande, m tande m ap tande 4 è de laprèmidi, epòk sa bal te konn kòmanse bonè 9, 10 è. Ou konprann? M di bon kyèt men chyet, fò m chèche yon lòt bagay la, paske kòm yon vivan, kòman m pral jere sware sa la, e se pa nenpòt moun ou pral kenbe, e pa pou di ou pral ranplase non. Kenbe pou li pou sware. Ou pral kenbe pou, bon, paske misye pa vini, se pa, kite djaz la. Se pa nenpòt moun ke ou pral kenbe yon sware avan ke nèg yo jwenn yon lòt chantè oubyen, se pa t menm ide ranplase, se pou kenbe. Se Elo ou di. Lè w di Elo, Prince Elo, chantè tèt chaje brother. Kòmsi yo, yonn nan pi bèl vokal ke nou genyen an Ayiti. Pou mwen menm, se Elo. Konprann? Prince Elo. Se pa nenpòt moun. Fò m chèche yon lòt bagay paske Elo tèlman te gentan fin gate djaz la, e l konn chante, e li konn enpwovize, ou konprann sa m di w, se yon bagay tèt chaje, vokal, I mean, tèt chaje, lè w di Elo. Epi m di, bon, fò m fè yon lòt bagay. Se lè sa m ap sonje, m t ap gade nan televizyon nouvèl, epi yon maten y ap montre w kote sou highway Chicago, yon highway k ap fè sid, lòt la ap fè nò. Highway k ap fè sid la, li gen yon billboard Dennis Rodman sou li, sou li, epi highway k ap fè nò a, li gen yon billboard Michael Jordan. Epi yo montre w machin k ap fè sid yo ap gade nan gade billboard Dennis Rodman nan, epi se aksidan. Bim, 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 epi trafik anraje. Epi sou bò Michael Jordan, le grand Michael Jordan highway a, epi moun ap pale fwing, fwing. Di, oh! Gade w atansyon! Amen! M di, oh! M di, oh! Gade w atansyon misye kreye la! Paske Dennis Rodman on bò, Michael Jordan on bò, Michael Jordan on bò, epi bò Michael Jackson nan machin ap pase fring, fring, lib. Epi bò Dennis Rodman nan, nan gade foto, epi aksidan. Highway bloke pou nenpòt 8 èdtan. Nan gade foto Dennis Rodman ki a koulè a, m di, oh, e sa l ye la? Epi bò zòn 6 è de laprèmidi, m blayi koulè nan tèt mwen, braw! Epi jou swa sa m parèt, se te nan la rezèv. A, tout chante yo se de twa mo m di, epi aprè tout swa, men koulè a! Men koulè a! Epi ou tou vann. Koulè! Aprè sa tout rele m koulè. Ou wè? Sware a se a koulè a m pase. Yon seri de kote nan mizik yo, m ap antre mal, m ap bagay. Epi nan chak kote m antre mal epi m lage, men koulè a! Ou konn sa, koulè nan djaz la. Ay bon aksyonè a. Oh, oh! Pase si w pa t gen koulè sa a. Oh! Si m pa t gen koulè sa a, brother, monchè, Elo yo di w, ou t al kenbe pou li. Elo, si m pa t gen koulè sa a, brother. Sa te jis. Oh, oh! Epi, koulè a tou pase. Li tou rete m tou depi aswè, depi nan bal la, tout moun ap rele m koulè, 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 koulè. Epi aprè chak, wè, nan chak mizik m ap chante, fò m bay nenpòt 120 mil koulè, de mo chante. De mo chante, epi, men koulè, koulè nan djaz la. Hey! Epi ou fè enpak la, wi. Oh, oh! Epi non ale. Ah, epi moun ap leve m anlè, lè bal fini, epi m pa chante de mizik non, brother. Epi demen maten, Ou te di Gazzman? Epi apre m ale, m chita avèk nèg yo, epi n avanse, epi n aprann. Ou di Gazzman koulè papa. M te toujou renmen chante depi m timoun. Men se bon, m te deja gen albòm mwen deyò lè sa a, ou konprann? So, m te avèk Richard, m te avèk Richie nan Tapaj. Tout lè w ta Richie, se te Gazzman ki ou potko gen koulè a menm? Non, m potko met koulè a. M te met braids, paske Tapaj se te yon djaz funky. Yeah. Mwen avèk Richard, tout ekip la nèt, se te yon bagay funky, m te gen braids, ponytail, ou konprann sa m di w, jan m te konn abiye. Ou konprann, m te deja konn chante, m te deja la, men lè m ale, lè nèg yo te fin rele m bò zòn 4 è de laprèmidi, m pa t ap gentan konn repètwa djaz la. So avèk tout eksperyans ke m te deja gen ansanm avèk Richie. Men la, se chante ou pral chante yon pakèt mizik ke w pa konnen. So m oblije met Dennis Rodman lan devan. Epi? Epi koulè nan djaz la, jiskaprezan. Epi non an tou chanje an Gazzman Pierre, Gazzman Couleur. Gazzman Couleur. Epi w tou pase. That's it, yeah. Ou wè la, gade yon bagay. Scoop sa bon wi. Klè. Scoop sa bon anpil.